Anpil fwa, nou konn rive pèdi konfyans nou genyen nan Bondye. Nou konn pran anviwon 5 lane pou nou kapab konstwi konfyans sa. Men nou konn arive pèdi konfyans sa nan yon segond. Frè m, sè m, genyen yon bon relasyon entim avèk Bondye pa fasil. Men, se pèdi relasyon avèk Bondye ki pi fasil. Imilyasyon, rayisman, pale mal, desepsyon, grangou, mizè, traka, maladi, lanmò, etsetera. Se etap sa yo pou ki fè w wè si w ap sèvi Bondye tout bon. Se etap sa yo pou ki fè moun wè ke Bondye w ap sèvi a pa gen tankou l. Predikatè yo pale nou de konfyans nan Bondye, men yo pa janm di ki kote konfyans nan Bondye kòmanse. Ebyen, konfyans nan Bondye kòmanse kote ou pa kapab ankò. Konfyans nan Bondye kòmanse kote pouvwa lòm limite. Konfyans nan Bondye kòmanse kote ou remèt tout bagay nan men Bondye epi ou di, Seyè, mwen pa kapab ankò, men mwen konnen ou kapab. Mwen konnen ke pa gen anyen ki enposib pou ou. Sè Nancy, m pa konn ki kote w ap koute m. Bondye gran wi sè m. Piga ou janm bliye sa. Bondye gen anpil pouvwa. Li genyen bon kè. Yon sèl fason ou kapab wè grandè Bondye se mete konfyans ou nan li. Gen bagay Bondye kite rive w, se pi devan ou pral wè pou ki rezon li te kite l rive w. Paske ou gen pou itilize etap sa yo pou w kapab ankouraje lòt moun. Gen bagay Bondye kite rive w, se pou li kapab chanje w klas. Gen bagay Bondye kite rive w, se pou li kapab fè ènmi an wè ke ou gen yon pèsonaj w ap sèvi ki pa janm dòmi. M pa konnen nan ki batay ou ye jodi a, men jodi a m ap pwofite di w pawòl sa, piga ou pè ti pwoblèm sa ki prezante pou li kapab fè w bliye egzistans Bondye. Piga ou pè ti batay sa, paske batay ki pi difisil, ki pi fewòs la, Bondye genyen l pou ou deja. Senpleman, aji lafwa w pou Bondye kapab kontinye genyen plis batay pou ou. Annou li kèk vèsè ansanm. Nenpòt sitiyasyon ki parèt devan mwen, m ap degaje m, gremesi Kris la ki ban mwen fòs, kouraj. Bondye, ki rich anpil la, va ban nou tou sa nou bezwen nan Jezikri. Mwen sèten, Bondye ki te kòmanse bon travay sa nan nou, li gen pou l kontinye l jouk li va fini l nèt, lè jou Jezikri a va rive. Kisa n a di ankò sou pwen sa? Si Bondye pou nou, kilès ki ka kont nou? Kisa atò ki va fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou an. Soufrans ka fè nou sa, osinon kè sere, osinon pèsekisyon, osinon grangou, mizè, gwo danje, lanmò, daprè sa ki ekri nan liv la. Men, sou tout bagay sa yo, nou genyen batay la nèt ale, gremesi moun ki renmen nou an. Se ou menm ki twou wòch kote m kache a. Se ou menm ki sèvi m ranpa. Se ou menm ki delivre m, ou se Bondye mwen. Se ou menm ki pwoteje m. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m. Se anba zèl ou mwen jwenn kote pou m kache. Men ou menm, Seyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la. Ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Se yon sòm David. Seyè a se gadò mwen. Mwen p ap janm manke anyen. Ka di, Seyè a, se ou ki tout defans mwen. Se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se yon sòm David. Seyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Lage tout tèt chaje nou yo ba li, paske l ap pran swen nou.